Salut tout le monde! Jodi a nou gen nan meni an legim militon. Mwen pral montre nou kijan pou nou fè legim militon. Men kisa n ap bezwen pou nou ka fè legim nan. Premyèman, n ap bezwen militon, n ap bezwen piman pike, n ap bezwen ten avèk pèsi, n ap bezwen kawòt, n ap bezwen tomat, n ap bezwen pwavwon, n ap bezwen lay, n ap bezwen epis ki trè trè enpòtan pou n tranpe vyann nan, bezwen magi, n ap bezwen pwa tann, sa se pwa tann. Si nou pa vle, nou pa bezwen met pwa tann nan. Mwen menm ki deside mete l nan pa m nan. N ap bezwen kreson, n ap bezwen chou, pa anpil. Men ki vyann m ap itilize pou m ka fè legim nan. M ap itilize pye bèf. Ou ka itilize kèlkeswa vyann ou vle pou fè legim nan. Men mwen menm jodi a, mwen deside itilize pye bèf. Pou nou kòmanse, n ap vide vyann nou nan yon chodyè epi n ap vide ji sitwon sou li avèk ji zoranj si, epi n ap simen sèl sou li tou. Apre sa, n ap pran po sitwon ak po zoranj si yo, n ap fwote vyann nan byen fwote. N ap foubi kò l avè l, apre sa, nou rense l avèk dlo frèt, n ap mete dlo cho, epi nou vide dlo cho sou li, nou kite l fè 5 minit nan dlo cho a, epi l pare pou l tranpe. Si nou bezwen konn kijan pou nou netwaye vyann, mwen gen plizyè videyo nan chèn nan kote m ap netwaye vyann, nou ka al tcheke yo pou nou ka wè kijan pou nou netwaye vyann. Mwen gentan kale militon m byen kale, mwen netwaye kreson mwen ak chou m, mwen rache yo, mwen lave yo, epi mwen tranpe vyann mwen byen tranpe, mwen gentan kale kawòt mwen, kounya nou pral toufe legim nan. Sa n ap fè, n ap pran yon chodyè, n ap vide vyann nan ladann, epi n ap pran ten an, n ap mete li sou tèt vyann nan, nan mitan, pou nou ka jwenn ni byen fasil pou n retire l lè nou detoufe legim nan. N ap met militon an toutotou vyann nan, epi n ap pran lay lan, n ap mete lay lan ladann. Epi kounye a, n ap mete chou a sou tèt li. N ap pran kreson an, n ap mete li sou tèt li tou. N ap ranje l byen ranje, n ap kouvri l avè l. Kounye a, si w vle, ou ka tou mete kawòt lan ladann, ou toufe l avèk tout bagay yo. Men mwen menm, mwen poko ap met kawòt lan ladann paske kawòt lan ap kwit avan militon an, nou pa vle kawòt lan twò mou pou l pa kraze. 30 minit apre legim nan fin toufe, m ap mete kawòt lan ladann. Kounya, kisa nou pral fè? N ap pran papye aliminyòm, n ap kouvri chodyè lan byen kouvri pou van pa pase ladann. Apre sa, n ap pran kouvèti chodyè lan, n ap kouvri chodyè lan avè l. N ap toufe legim nan pou inèdtan edmi. Pandan inèdtan edmi sa, chak fwa nou tande chodyè lan kòmanse fri, n ap dekouvri yon ti pwent ladann, nou simen yon ti kras dlo ladann. N ap fè sa de tanzantan jiskaske inèdtan edmi an rive pou l pa boule. Kounya li lè pou nou detoufe legim nan. N ap retire papye aliminyòm nan sou li, epi n ap retire kawòt la avèk ten an ladann. N ap fè yon ti bwase l epi n ap kouvri l, nou kite l pou rès dlo a ka sèch ladann. Fèt atansyon pou l pa brile paske nou pa vle legim nan gen gou brile. Nou wè bèl ti koulè sa nou wè ladann nan? Nou bezwen l rete konsa, nou pa vle pou l brile paske se sa ki pral ba l koulè. Nou pap mete pat tomat ladan l, se sa k pral ba l koulè epi l ap ba l gou tou. Kounye a dlo a fin sèch ladan l, n ap retire vyann nou epi n ap kraze militon an. N ap pile militon an avèk yon manch pilon oubyen yon dèyè gode. Mwen menm, mwen itilize kiyè nou wè k nan men m nan pou m kraze militon an. Kounye a, n ap goute l pou n wè si l gen ase sèl. Si l pa gen ase sèl, n ap mete magi ladan l oubyen sèl, sa depan de ou menm. Epi, n ap kouvri l, n ap kite l fri pou 5 minit. Aprè 5 minit, n ap pran pwa nou an, pwa tann nan, n ap mete l ladan l. Nou sonje m di nou, li pa obligatwa pou nou mete pwa tann nan ladan l. Mwen menm ki chwazi mete l. Oke. Kounye a l fin sèch, n ap vide pwa tann nan, kawòt lan nou te retire a, n ap koupe l, nou mete l ladan l, ten, n ap mete pèsi, piman pike avèk jiwòf, piman dous, n ap mete bè, epi nou bwase l, epi nou kite l, nou kouvri li, nou kite l fri pou 10 minit. Nou wè kòman vyann nan soti nan zo a, sa vle di ke vyann nou byen kuit. Nou wè lwil pye bèf lan fè pou kont li, se sa k fè nou pa bezwen mete lwil nan legim nan. Pye bèf lan pou kont li ap fè lwil. Mes amours, anndan kay la santi bon avèk sant legim nan. Mwen pa bezwen di nou kòman l gou. Sa se rezilta legim nan. Nou ka manje legim sa avèk sa nou vle, spesyalman diri. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a. Pa bliye pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo e peze bouton notifikasyon an pou nou ka konnen lè m poste new videyo. Bye!